nan. Wè, se konsa nou pran anpil tan nan lari a, wi. Gad sa k ap mache la. Non, fò m wè ti diri sa w bay la, fò m wè l. Hey! Gad kalpon fanm mesye, foto ti kouzen m nan fè m gen mesye. Facebook vre mesye. Jwèt mwen la mesye pa dat mwen konn ti fanm nan la manzè poko janm ka vin toujou. Jiska prezan map tann manzè la egzakteman. M poko wè non dat m rive la. E la li te di nap jwenn li. Gade koze. Mesye mwen prese la dat sa. Men sa pa sa piga son ti wòch non sista wal. Pa di bagay konsa non. Pa di bagay. Wal tire wòch nan diri a. M ta pran vre. Gade non. E pa ou Kastalina? Gade non. Sa li nan moun k ap pale sou Facebook. E pa ou m te wè se sou Facebook. Wi. Kisa? An se mèsan nou sa pran foto moun mete sou paj nou di M pa di sa, m pa di sa. Wouyy! Ey! Ma kite! Ma kite chache nèg sou Facebook. Wi, w ap kite. E pa nèg sou Facebook ou resi diri 100 pay, jodi a lè w resi tire wòch nan diri 100 pay. Mezanmi tout sa m pa janm bon pou mwen. M pa konsa pou moun kite m. Wouyy! E la se dlo ap griyen mezanmi. Ou resi tire wòch nan diri sa depi nan wout la m pa t di w konsa w tire wòch nan diri sa. M fè kwa sou dyòl m pa janm chache moun sou Facebook. Bon se konsa yo ye. Pran foto m mete sou paj a wap konnen son bo ti gason moun nan pran tou mawozo wi. M pa t di w sa, m pa t di w sa wi sè m. Jan renmen joure gason. Marie Joseph ki pran. Jan renmen joure gason. Nan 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 m pa pral di makèt m ankò non m pa prale. Diri 100 pay sa resi gen wòch. Fè m mesye. Tonnè boule m mwen menm. M pral montre manzè ki rele. Bondye fè m gentan konnen. Pa gen pwoblèm.